Mélange de Jésus-Christ avec la loi. Ou menm, pastè entèl, mechan, ki twouve w dèfwa dans l'ignorance, oubyen têtu, on ne sait jamais. Ankò yn fwa, bonjou. Kòman nou ye? Nan sipè fòm, mwen la avè nou jodi a. N ap frape, pase fò n fè l. Se travay pa nou, nou konnen m p ap kite nou konsa, fò m di nou verite. Ou menm ki kontinye kite fi ap preche sou chè legliz yo, k ap ankouraje linyorans, medam yo kontinye ap preche, gen pwòp legliz pa yo. Kòman nou santi nou? Ankò nou pa li Matye 15, nou nan Nouvo Testaman, ou menm mechan k ap di se lalwa ki pa t valorize lafanm, Jezikri vini l valorize lafanm. Mechan. Ou pa li Matye 15 vèsè 33 jiska 38, kote Jezikri bay 5000 òm manje, fanm a timoun pa konte. Ou pa li pasaj sa yo, mechan, malveyan. Ou pa li yo? Ou pa li 1 Pyè 3, malveyan. M ap kite nou la wi avèk sa yo. Kòman n konprann lòm, nou vin avèk Emancipation de la femme 1946, pa vre? Nou valorize le pouvoir de la femme, ki mete fanm egal a lòm. Ou ka fè l, mwen ka fè l tou. Daprè ou menm malveyan a vès, ou panse ke Bondye pral antre dans l'ignorance nan tout tenten n ap preche yo? Non. Lè Bondye ekri pawòl li, la parole de Dieu soit respectée. Dakò? Se Dieu tout puissant dabò. Ou menm w ap vin jwenn li. Kòman n santi nou? Ou menm la femme. Kòman n santi n? Ou menm mechan a bib k ap fonksyone, k ap viv. Lè w pase sou pasaj sa yo, kòman w santi w ye frè? Kòman w konprann yo? Di m, pale avè m, eksplike m, paske m pa konprann, je ne comprends pas. Mechan, malveyan. Ankò, telespektatè, mwen di w mèsi paske w chwazi konprann, ou chwazi gade m nan tout tan ou pran yo. W ap wè m ankò nan jou yo la a. Tande byen! Paske mwen la pou ou, pou m enfòme w, e de bòn enfòmasyon. Dakò? Paske konsa n fè l, e konsa n ap kontinye fè l tout kote. Tout kote, tout kote. Mèsi pou ti tan ou te ban mwen, chè telespektatè.